J'ai toujours été impliqué dans la production en Haïti. Et mon objectif a toujours été de aider à développer la production locale. Donc depuis 2009, j'ai repris une entreprise familiale et décidé de recréer la filière sisal en Haïti, qui pour moi est une filière qui est l'une des filières qui a le plus de potentiel pour un développement durable en Haïti, parce que nous avons un produit traditionnel qui est fabriqué à travers le pays, pitla, et on a également un marché aujourd'hui qu'on pourrait dire pour Haïti illimité. Ça fait depuis 2009 que nous avons repris l'achat du sisal dans la zone du sud-est et nous étions, comme je vous dis, limités dans notre capacité de développer l'entreprise à cause du manque de disponibilité d'énergie et garantie à Port-au-Prince. Et également à cause du manque de fibres pour le développement et la maximisation de la production de l'usine. Donc, l'usine à Port-au-Prince, avant LEAD, était une usine à peu près employant peut-être 80 personnes, avec, au niveau de la filière, disons peut-être un millier de personnes engagées dans la production du sisal que nous achetons de Côtes-de-Fer. Et aujourd'hui, certainement, et ceci est en augmentation. Bon, ce qui nous a le plus aidé, c'est le support financier, certainement, que c'est un matching grant, donc ça a complété une partie de nos investissements et qui nous a permis de transférer l'usine de Port-au-Prince à Caracol. Nou fè sak ekspòtasyon e manitansyon, ladan l moun yo kapab mete kakawo oubyen kafe. Epi lòt depatman an se pwodui, depatman atizanal la ke nou devlope pa egzanp, nou fè soup la, nou fè kòbèy, e ke se toujou yon pwosesis paske se yon nouvo depatman nou ouvè nan Sizalco ke ki pa t la deja. Quand j'ai pris la décision d'investiguer ce qui s'était passé au niveau de la filière, j'ai vu un vieux, epi misye di, monchè, m ap di w yon bagay, ou wè m la a, tou sa w wè m genyen, mwen menm, edikasyon pitit mwen, tou sa fanmi m janm posede, se pit la ki te ban mwen l. Depi pit la sispann, zòn nan vin nan povrete. Donk, ou te bezwen konprann, kwè li a la al fè sa pou fè a. Donk, se pou sa ke depi jou sa a, mwen pa rete, epi nou rive la.